Yon lòt fwa ankò sou wout mwen, m kwaze ak menm kliyan. Fwa sa, se pa t pou pap padap. Lè l ap prezante l ban mwen, li di m li se youn nan pi gwo antreprenè sou katye a. Li fè m konnen ke li renmen sans mwen anpil e li ta renmen fè yon ekip avè m. Li ta pral anboche m nan antrepriz li a, IMAC Production. M pa bezwen di w kijan m te santi m jou sa a, jan m te kontan anpil. Tout moun rele l DG Wesly. Li te oblije aksepte. Men, li pa t janm pouse kò l. Li te toujou mennen vi l raz. Ann Ayiti, ou oblije mefyan. Gras ak mwen, li te vle chanje ideyoloji sa, paske konpetans mwen pwouve sa, gen bon jèn ann Ayiti toujou. Saj, entèlijan, kourajan, pasyan, se yon pyès konsa antrepriz la te bezwen. M te dekri sa ni nan pawòl, ni nan aksyon, ak prezans mwen, antrepriz la t ap byen mache, e l pa t regrèt chwa sa. Mwen santi neglijans mwen tounen frèt pou mwen, koz se li ki kreye kritik ban mwen. Pwòf Jeff, li ka mye plase pou ban m kèk ide. Paske, mwen remake tout pwomosyon m yo avanse, sèl mwen ki anreta. Anplis, mwen pa t aprann. A, m vin rive nan yon moman la, mwen m pa gen ni anwo ni anba. Epi m pa vle fè nenpòt biznis. Sa di m pa jwenn anyen pou m fè. Sa di m te gen yon zanmi m, se Eliada, se konn ap vann krèm mayi, pap padap mwen menm, e bèl blòdè m ye, m pa vle al nan jan de biznis sa yo. E tout sa m tcheke, m pa janm jwenn anyen. Kounya m tcheke w la, m pa konn sa w ka fè m non. Si w pa ka tcheke yon bagay mwen, m te ka degaje m. Kisa w aprann? E m pa aprann anyen, m fin fè filo, m jis rete. Paske m te kwè sou blòdè, m te konte sou blòdè, m te panse blòdè a t ap jere m. Men. M pa t janm imajine m pi wo malgre m sot ba. Reyalite peyi m te vle fè m konprann ke pa gen bon samariten ankò, ke tout se menm Golyat yo ki gen kè Jida. DG West te vin plis ke yon papa, yon gran frè, menm pi bon zanmi. Malgre jèn laj li, li renmen peyi l anpil. Li te jije pou l mennen vi l byen Ayiti, se pou l ta konpòte l tankou yon pòv. Li oblije fè sa. M ta pral etone m lè l ap esplike m pase l. Lavi l te vrèman tris. Pòv jodi, antreprenè demen. Osi senp ke sa. Toute bonne chose renferme des sacrifices. Si blòdè ka fè w fè lajan, itilize l. Men, la, si se ou m tcheke, sa vle di pou w fè yon bagay pou mwen. Ok, si l pa ka fè w fè lajan, men kounye a, men kisa w ap fè? W ap retire konplèks lakay ou epi met tèt ou an plas, w ap konn sa pou w fè. Mwen menm pèsonèlman, se chache m ap chache pou m fè. M pa genyen. Men, oh, men w ap fè kòb men la, ou byen fre. M p ap fè kòb non, m p ap fè kòb. M ap kreye pou m viv, pou sa m chwazi fè kou, pou m simonte sa m dwe jere. Ok. Men pwofesè pa, se pa pwofesyon m. Ok, dakò, kòm m tcheke w la, e kisa m te ka fè nan vanse? Retire konplèks lakay ou, met tèt ou an plas, konn sa w ap fè. Te konn pase de tray, e m te konn pase anpil mizè, men m se youn nan moun frè m, m te konn ret kay moun, e moun te konn ap fè m malonèt, men m te toujou rete motive, e m te kwè ke m kapab rive, jiskaske m rive gen tout sa m gen la. Donk se pou m di w ke toujou rete jan w ye a, trè detèmine, toujou motive, kwè ke penpòt sa k rive sou wout ou, w ap rive. Donk sa se prensip lavi an menm. So, se just kwè, epi pouse, avanse, penpòt ou gen pwoblèm, avanse. Kit sa k rive w, avanse. Osi senp ke sa. Admèt avèk povrete w, admèt avèk pozisyon w, konn kisa ki ka pou fè lajan. Atik nimewo 1. An Ayiti, ou p ap janm jwenn travay fasil, otomatikman ou pa genyen gran zouzoun dèyè do w, oubyen ou pa nan djab. Atik nimewo 2. Otomatikman ou konplekse, ou pa fouti fè kòb an Ayiti, w ap mouri pòv. Atik nimewo 3, bliye tèt ou pou w sonje vi w. Otomatikman ou admèt avèk 3 atik sa yo, w ap siviv. M pa gen plis m ka di. Lavi an li gen byen, li gen mal. Ou wè menm jan w ka jwenn byen, konsa w ka jwenn mal. E youn nan bagay m dwe fè w konnen tou, premye bagay w ap jwenn le pli souvan se mal. Aprè, lè ke w pasyante, ou vrèman rete avèk detèminasyon, ou gen yon objektif, asirèman frè m, w ap reyisi. M pa gen plis m ka di w. Sa yo, ou wè m di w yo la, yo vo plis ke sa m te ka ba ou. Eseye retire konplèks sa kay ou. Konn sa w ap ka fè. Ebyen, ok mèt lan. 15 minit mwen rive. Fòk m ale paske m pral fè kou. Mèsi, mèsi pou konsèy ou. Kanmenm, bòn chans. Bon, n ap gad sa n ka fè. M espere ke sa m di w yo la, w ap eseye aplike yo epi w ap defann tèt ou. Bon, m ap gad sa m ka fè. Ebyen ok. Devan se blòdè te bay, m wè l pa bay ankò. Ada. JD. Sa k fè w fre konsa menn? Ou sot nan yon fèt menn? Sa k fè w ajile pap padap sou ou kounya la? Machann ou ye menn? Monchè, machann m ye kounya. Oh! Machann m ye. Sa w di m la JD? M etone m wè Josè w pa al vann li menn. Bon, ou wè m vin jwenn ou nan mouvman epi tou Josè w pa al vann menn. JD m pa nan mouvman sa kèk tan menn. An pasan, Sa e DG m menn. M ap prezante w DG Wesley. DG, kòman DG a? Se li ki chèf antrepriz kote m ap travay lan, donk m fin sot travay la, kounya m pral lakay mwen. Sa vle di, ou pa konn pa t ap fè may ankò? Non, sa fè kèk tan Wesley. Kèt, sa w di m la menn? Wi menn. Non menn, ou pap travay pou mwen, ou konnen patnè m ou te ye depi lontan menn wi tou, ou pa tcheke m menn pou nou te travay ansanm menn. JD, pwoblèm nan, kisa w t aprann ankò? Ou byen konnen m pa t aprann anyen. Depi lè m fin fè filo m pa aprann anyen. JD, m sorry pou ou wi menn. Si w te aprann kanmenm ou te ka jwenn yon kote menn, men pa gen plas kòmsi. Pou moun ki pa ale, pa t fè inivèsite menn, paske anndan se gwo kote menn. Kèt mesye. JD menn. M te konn pale w tou papa. Bon, ou konnen. Nou pa vrèman gen anpil tan non, Richard. Bon, JD, bon, m a patwon an la menn, pa ka rete kenbe l nan lari twò. Ou konn peyi a pa tèlman bon menn. Donk, sorry pou ou papa. M sezi menn. Wi menn. Jan m konn ap imilye w menn. Se lavi mèk. Mesye! Blodè a pa gen anyen ladan vre non. Gad dat m te konn vann papa dap krèm mayi, kounya mi a dap travay kounya mi mwen kap vann papa dap. Fin fè filo, m pa aprann anyen, mwen tap fè blodè kounya e mwen k pran l. Se te plis ke yon imilyasyon lè m ta pral dekouvri envès la. Sa te grandi yon nè anndan m. Mwen te tèlman wont, mwen santi se te Mèt Jeff ki te fè m pran l ak konsèy li te ban mwen an. Men, mwen admèt ke Ada se fi sakrifis li t ap jwi. Men, si l te jwenn mwen pi resan, li pa t ap imilye m konsa. Felisitasyon mon. M felisite w paske w te tande konsèy mwen. E m garanti w, si an ka ou pa souzestime sa w ap fè a, tout moun ap wè l gran. Paske se pou bay sa w ap fè a valè, pou tout moun ba l valè. Wi JD, ou pa vann ankò? Oh, m toujou vann monchè, ou konn bagay pou nou li vini la pou nou brase men nou fè kòb nou. Mwen pa fè kòb nou lontan baz. M fè yon sipriz pou ou baz. Ou fè yon sipriz ban mwen. Sa w ap fini pa ranfòse biznis ou. Sa m di w lan. Donk, e m ap kite sa nan men w patnè pou ranfòse biznis ou. Pa gen pwoblèm non baz. Kote w ap rive la? Kontan wè w. Bon, epi ba m prale la. Ebyen, pa gen cho. M pral kay DG a la. Wi, m ap rive pi ba la. Ok. N ap pale. E. Baz mwen balo silvouplè baz. Sa w konnen m gen lamen non silvouplè m gen lamen depi talè a mwen pran yon pwoblèm lamen.